Heureux les pauvres en esprit, le royaume des cieux est à eux. Kòman ou kapab eksplike m yon bagay konsa, pastè? Bon, Louko, sa se yon gwo koze ou vin la, jodi a. Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Sa se youn nan konsèp Nan eksplikasyon ke yo bay pèp la, se youn nan konsèp lòske y ap di Christophe Colomb te debake ann Ayiti, kolon yo te itilize Labib, se avèk kèk vèsè biblik pou kapab mete nwa yo ann esklavaj. Mentnan kisa kolon an di w? Paske pa bliye nou pa pale franse, nou pa t gen bib. Kolon an di esklav yo oubyen nwa yo, li di yo, Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Sa vle di toutotan yo pòv, se plis wayòm syèl la ap pou yo. E mentnan depi lè sa a, eksplikasyon an li trennen pou rive jouk jounen jodi a. E se relijyon, se relijyon ki mete nou nan, ki mete nou la. E poutan, lòske n ap etidye aspè Heureux les pauvres en esprit a, pou n fè pèp la konprann sa sa vle di. Nan sans biblik, menm si m te gen milyon, menm si m te genyen kwakseswa m te postede, se pou m konnen nan lespri m ke Bondye se li menm ki mèt e Senyè, se li ki posede tout bagay. Pou n ka pran yon egzanp trè klè, nou ta sipoze pran egzanp yon chamo. Paske se sa Jezi t ap eksplike mesye yo nan tanp lan, li t ap di yo l pi fasil pou yon chamo rantre nan yon tou zegwi olye pou yon moun rich li rantre dans le royaume des cieux. Jezi pa t di mesye yo ke moun rich p ap eritye syèl la, alòske Labib di nou konsa ke lò se pou Bondye, dyaman se pou Bondye, tout sa ki egziste se pou Bondye. Jezi te vle montre mesye yo, pou yon chamo, tou zegwi sa a, jiskaprezan gen predikatè ki touye legliz avè l. E sa k fè w ap wè, granmoun yo, granmoun yo oubyen depi w pale de je zegwi, moun yo toujou gen nan panse yo se egwi moun konn koud la. Ann Izrayèl te gen yon wout pou ale nan dezè a, pou vwayaje de yon vil a yon lòt peyi, ou ta sipoze pase nan dezè a, e pou pase nan dezè a, fòk ou pase nan twou sa a ke yo rele yon je zegwi. Mentnan, nou konnen ke yon chamo, se chamo ki te toujou fè vwayaj long sa yo. Paske lè w ap vwayaje nan dezè, li mande dè jou e dè semèn. Alòske se chamo ki gen kapasite pou ta pote kantite chay yon, m te kapab di jodi a, m te kapab konpare l avèk yon ti beseba. Kantite chay yon kamyonèt oubyen yon beseba ka pote, chamo gen kapasite pou pote l. Mentnan, lè chamo a gen pou pase nan tou sa a, ki pa tèlman wo, ki pa fè wotè pwa ki sou do chamo a avèk otè chamo a. Mentnan, avèk entèlijans chamo a, li dwe mete de jenou l atè pou l bese epi pou l pase. Mentnan, sa sa eksplike nou? Sa eksplike nou ke kèlkeswa richès ke m ka posede mwen menm, Dye, se li menm ki pi rich. Mwen bezwen imilye m. Men kesyon yo chanje bagay la pou yo di li pi bon pou yon moun pòv pou ka al nan syèl pi byen, sa se relijyon k ban nou l. E se sa k pèmèt jodi a, nèg la oblije fè tout tan n nan jèn, li fè tout tan n l ap dòmi, li fè tout tan n swa l sou Facebook, sou WhatsApp li p ap regle anyen, paske l di w heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Alòske, Lespri Bondye ki se Lespri Bondye ke l ban nou, li se yon espri de travayè.